papa manman m. Manman m ap rakonte m sa. Manman m toujou ap fredone chan sa nan zòrèy mwen pou l ta fè m grandi avèk yon hèn. Men lè w nan levanjil w ap lapriyè, Dieu son désarmement. Lè nou pale de Dieu aswè a, l'homme devant Dieu, Bondye gen anpil bagay li vle retire nan tèt ou, retire nan lespri w, retire nan psichism ou, paske jan w ap viv la, gen de bagay ki pase w nan lavi, ou pa ka bliye l si e pa Bondye ki efase l. Ebyen fanmi sa a, ebyen ki detwi papa manman m nan, ou ta sezi wè kòman fanmi an pase. Gen yon manm nan fanmi sa a, nou pa al prezante l yon ak de reprezaj non, Paske n nan levanjil la. Paske lè w antre nan levanjil la, premye bagay Jezi fè, lè w vin kanpe anfas Bondye, gen yon dezarmeman. Si w te gen yon wòch nan men w, li mande w lage wòch la atè. Si w te gen yon baton, li di isi a n pa sèvi ak baton, depoze baton an. Paske les armes avec lesquelles nous luttons ne sont pas charnelles, elles sont puissantes pour renverser les forteresses de l'ennemi. M ta renmen aswè a ou menm fas ak Dye, e ou menm k ap vin kanpe devan Bondye, m pa konn ak kisa w ap vini. M pa konn si se manman pitit ou pral chèche. M pa konn lè w ap vin devan Bondye a, si se premye dam nan w te marye avè l la, se avè l w ap vini. Paske ou pa ka gen plizyè dam ou marye avè yo. Ou pa machann maryaj. E nan tout maryaj ou fè yo, gen yonn ki nil, gen de k nil, gen de se plase l plase. Yo pa konn antre legliz ni de fwa, ni twa fwa pou yon sèl koz. Yo antre legliz twa fwa, lè y ap batize w, lè y ap prezante w o tanp, ou antre legliz la lè w ap marye, e ou gen pou w antre legliz ankò lè y ap chante antèman w. Ou pa ta ka antre legliz de fwa yon sèl seremoni, seremoni nipsyal, etènèl repann a pè, yo pa ka repann pè a de fwa, yon sèl fwa yo repann. E m santi ou ta ka poze m kesyon antanke jounalis, ou di, mesye Telor, ou di m ke m antre legliz la yon sèl fwa, e lòt moun nan m avè l la, m marye avè l, paske dam nan li pa konn abiye, dam nan li pa konn fè manje, sa pou fè w marye a, manje nan restoran epi viv avè l. A pa mwen menm gon madanm ki distrè, yon madanm fòl, m viv avè l, e m te marye. M pa ka al nan bra yon lòt sè levanjil non. Poutèt li la, poutèt Wislèn toujou la, m pa ka pase men nan kou yon lòt sè levanjil non. E m te marye avè l. Malgre l distrè, li fòl, li rele anmwe, lè m al nan chanm li, li rele anmwe, li reveye tout kay la. Men kanmenm, se avè l m te marye. Gen de lè m antre nan pwent kabann nan, m antre tou dousman, e bò vin bò kabann nan, pran ti chita, latè frèt, latè pa gen bwi. Epi li rele anmwe, lè l reveye, l santi gen yon prezans nan chanm nan. Li rele anmwe, li mande si se voye yo voye m. Madanm mwen, m marye avè l, m antre legliz avè l. E m di sa menm devan nèg k ap chanje madanm yo. M di yo nou menm, mwen k ap preche levanjil la, m gon madanm fòl. Nou menm tèt nou dwat, madanm nou dwat, nou kite l e nou jwenn mwayen n ap kontinye preche levanjil epi nou n ap dirije legliz pandansetan nou marye de fwa. Men mwen m di nou, ou wè fò nou fache kanmenm. Lè levanjil ap preche fò nou fache. Nou marye de fwa, nou marye kat fwa nou menm, nou dwat, madanm nou dwat. Ebyen predikatè sa k ap preche a, m gon madanm ki fòl depi 22 zan l distrè. M gen 27 an maryaj, ebyen 22 zan l distrè, li pa konn pitit, li pa konn madanm, li pa konn papa, li pa konn pèsonn. Sèlman nan chanm li ap pale fou, men m toujou konnen m marye avè l, m gen 27 an depi m marye avè l. E pou levanjil sa rete devan nou kòm twal de fon, lè nou move, nou fache, pou yo di nou madanm sa, ti jèn dam sa nou marye avè l la, ansyen madanm nan la, avè yon vye rad chanbre sou li. Ou wè nou pa ka pa fache, nou pa ka pa move. Paske vi yo pa menm. E sosyete a ba nou kat, sosyete a ba nou fe vè pou nou pase, malgre nou gen 2 madanm. Pa bliye, ou pap ka gen 2 madanm. Se yon sèl madanm ou gen, ou gen yon fanm, yon madanm. Ou mèt antre legliz avè l, ou tounen legliz ankò pou menm koz la, ou gen yon fanm, ou gen yon madanm. Paske lòt dam sa w voye jete a, se li k dam nan, se li k legliz la, se li syèl la rekonèt. Men dezyèm kavalye sa w pran vin mache avè l, bèl machin, bèl kle machin nan, se yon fanm li ye, se nan plas w ap viv e se 5 plas. E pa bliye aswè nap pale lòm devan Bondye wi ou bezwen aproche de kreyatè a ou mèt nan bèl machin ou ou mèt nan klimatize ou ou wi ke se nan plas ou se dezyèm fwa ou marye ou marye 2 fwa ou son chen a tout moun ou marye ou mèt vwayaje ou gen viza ou gen rezidans ou citizen ou wi ke ou tounen legliz ankò avèk yon lòt dam ou nan plase e se chen ki plase e plim chen an sou ou. Mwen konprann aswè a. Lè lòm ap parèt devan Bondye, Dieu c'est la justice, Dieu c'est la justice, Dieu c'est le droit, Dieu c'est la loi. Ou pap ka fè sa w vle malgre nou fè lwa, nou di sesi, wi, koz de fidelite, nou mèt pale franse jan nou vle, men devan Bondye, devan la justice de Dieu, pa gen okenn kaye ki ka reziste devan la justice de Dieu, pa gen okenn liv, pa gen okenn atik ki ka reziste, paske il est le Dieu créateur, il est le Dieu tout puissant, il est le Dieu hier, aujourd'hui, demain et toujours. M swete Bondye ede w met soulye nan pye w, met rad sou ou, sere kòd bretèl soutyen ou menm kanmarad sa marye deja ou jwenn mwayen w al marye avè l ankò, m swete w mete w anfòm pou w al parèt devan Bondye. M swete ou menm ou mete w anfòm tou, menm bèl dam k ap penyen nan stidyo ki pran mari moun yo, ou pa ka lache l al jwenn madanm ni, ou kenbe l, ou kazène l, ou banboche l, tout kòb li touche se ou l pote l bay, ou pa gon mizèrikòd pou di e dam marye a, e dam nan l t antre legliz avè l la, ou menm ou chè tout depans ou, kitèks nan zong, penyen nan stidyo, spray cheve, fè cheve w rèd, fè cheve.